Paul ak madanm li Denise Paul k ap prezante w seri Di Laverite. Sou chanèl sa a, nou louvri zye nou di laverite lòt moun p ap di w. Si w ta renmen sipòte ministè sa a, silvouplè abone, pataje videyo sa a pou plis moun ka wè l e klike klòch la pou w ka resevwa nouvo videyo lè nou poste yo. Jodi a n ap gade dizyèm plè a, lanmò premye ne ejipsyen yo. Si w pa t gade videyo sou premyè, dezyèm jiska nevyèm plè yo, yo disponib sou chanèl la, w ap ka wè yo. Hello everyone, this is your friend Pastor Lepton Paul and his wife Denise Paul presenting you the series, the rubric, Tell the Truth. On this channel, we're opening eyes. We tell the truth, others will not tell. If you would like to support this ministry, please subscribe, share the video so more people can see it, and click the bell to receive new videos when we post them. Today, we are looking at the 10th plague, the death of the firstborns of Egypt. If you haven't watched the videos on the first to the ninth plagues, they are available on the channel. You can watch them. Dizyèm plè a, lanmò tout premye ne ejipsyen yo, se dènyè plè ki te frape Lejip. Plè sa a te detwi tout premye pitit moun kòm animal ann Ejip. Se kout pwen kawo ki ranvèse Farawon ak tout Ejip. Tout moun jwenn. Nan Egzòd 11 vèsè 4 a 6, nou li, Moyiz di, Ainsi parle l'Éternel, vers le milieu de la nuit, je passerai au travers de l'Égypte, et tous les premiers-nés mourront dans le pays d'Égypte, depuis le premier-né de Pharaon assis sur son trône, jusqu'au premier-né de la servante qui est derrière la meule, et jusqu'à tous les premiers-nés des animaux. Il y aura dans tout le pays d'Égypte de grands cris, tels qu'il n'y en a point eu et qu'il n'y en aura plus de semblables. The 10th plague, the death of all the firstborn, is the last plague that hit Egypt. This plague destroyed all the first children of a man or animal in Egypt. It's the KO, knockout punch, that overthrows Pharaoh and all the Egypt. Everyone suffered from it. In Exodus 11, verses 4 to 6, we read, Then Moses said, Thus says the Lord, about midnight I will go out into the midst of Egypt, and all the firstborn in the land of Egypt shall die, from the firstborn of Pharaoh who sits on the throne, even to the firstborn of the female servant who is behind the handmill, and all the firstborn of the animals. Then there shall be a great cry throughout all the land of Egypt, such as was not like it before, nor shall it be like it again. Soti nan lanmò premye pitit Farawon, pase pa premye pitit sèvant li, pou rive jiska premye pitit chak bèt, se te kriye, se te rèl, se te kòd nan ren toupatou ann Ejip. Plè sa a se yon kou desizif pou lanasyon ejipsyèn ki te pratikman venere lè premye ne nan epòk sa a. Deplis, nan epòk sa a e nan kilti sa a, pli grand pati nan eritaj yon papa se te pou premye ne a. Jeneralman, se premye pitit yo ki te deveni elit k ap dirije peyi a. Se yo ki te dwe vin jeneral, chèf e ofisye militè. Se yo ki te chèf administrasyon e se premye pitit Farawon ki te dwe vin wa. Anote ke Farawon sa a ki te sou pouvwa a aparaman pa t yon premye ne, puiske 10 plè a, dizyèm plè a, pa t tiye l. Rechèch yo sijere petèt li te gen yon gran frè ki te mouri jèn, se sa k fè li menm li vin Farawon. Sepandan, premye pitit Farawon sa a ki te dwe vin pwochen Farawon, pwochen wa Dejip, pa t jwenn chans sa a, paske dizyèm plè a te etenn souf li. From the death of Pharaoh's first child, through the first child of his servants, to the firstborn of every beast, it was a cry throughout Egypt. This plague is a decisive blow for the Egyptian nation that practically covered the firstborn, revered the firstborn at that time. Moreover, in this era and in this culture, the largest part of the father's inheritance was for the firstborn. Generally, it was the firstborn who became the elite, leading the country. They were to become generals, or chiefs in the military officers. They were to be heads of administration, and generally it was the first son of the Pharaoh who was to become king. Note that this Pharaoh who was in power was apparently not a firstborn, since the 10th plague did not kill him. Research suggests that perhaps he had an older brother who died young. That's what made him become Pharaoh or king. However, the first child of this Pharaoh, who was supposed to become the next Pharaoh or the next king of Egypt, did not get that chance because the 10th plague killed him. Menm jan ak nèf plè avan yo, dye ejipsyen yo te fè silans e enpwisan devan la suprématie du grand Je suis. Serket, la déesse de la protection, e Meskhenet, deyès ki prezide kesyon nesans timoun, te enkapab pou sove premye ne yo. Anplis, deyès Nekhbet ki gen aparans yon votou, te gen djòb pou pran swen Farawon. Men, li te enkapab pou pwoteje premye pitit Farawon an ki te dwe vin pwochen Farawon, pwochen wa peyi a. Just like the ninth plagues that happened before, the gods of Egypt were silent and powerless before the supremacy of the great I Am. Serket, the goddess of protection, and Meskhenet, the goddess of who provides over the birth of children, were unable to save the firstborn. In addition, the goddess Nekhbet, who has the appearance of a vulture, had the job of taking care of the pharaoh, but she was incapable of protecting the pharaoh's first son, who was to become the next pharaoh or king of the country. Apre Bondye te fin jije, te fin pilonnen tout idòl, tout fo dye Ejip yo, Bondye te rete yon lòt dènye dye enpòtan pou l jije e pwouve l ke li pa t yon dye ditou, se te Farawon li menm. Ejipsyen yo te konsidere Farawon avèk fanmi l kòm de demi dye ann Ejip. Nan tout peyi a, yo te venere yo alafwa kòm dye imen e desandan de dye. Menm jan avèk lòt fo dye ejipsyen yo, Farawon ak fanmi l te sanse entouchab e odesi oubyen domine tout sitiyasyon ki afekte le commun des mortels. Avèk dènyè plè sa a, Bondye Izrayèl la frape Farawon ak tout fanmi l jis nan zo. Farawon ak fanmi l te dènye idòl Bondye te deside detwone. Farawon pèdi byen ki pi enpòtan pou li a ki se pwòp pitit li, yon ti dye ki te fè pati du panthéon des divinités toutes puissantes en Égypte. After God finished judging or trampling down all the idols, all the false gods of Egypt, God left one last important god to judge and prove that he was not a god at all. It was Pharaoh. In Egypt, the Pharaoh and his family were considered half gods for the Egyptians. Throughout the country, they were revered as both gods, humans, and the offspring of the gods themselves. Like the other Egyptian gods, Pharaoh and his family were believed to be untouchable and above and dominate all situations that affect the common mortals. With this last plague, the God of Israel struck Pharaoh and all his family right to the bone. Pharaoh and his family were the last idols God decided to dethrone. Pharaoh lost what was most precious to him, his son, a little god who was part of the pantheon of all powerful divinities in Egypt. Malerezman, Farawon te tann li rive jis nan 10èm katastwòf sa a pou l sede e kite Izrayèl ale. Nan Egzòd 12, vèsè 30 pou rive nan vèsè 32, nou li: Et Pharaon se leva pendant la nuit, lui et tous ses serviteurs et tous les Égyptiens. Et il y eut un grand cri en Égypte, car il n'y avait pas une maison où il n'y avait pas un mort. Et il appela Moïse et Aaron pendant la nuit et dit : Levez-vous, sortez du milieu de mon peuple, vous et les enfants d'Israël, et partez servir le Seigneur, comme vous l'avez dit. Prenez vos brebis et vos bœufs, comme vous l'avez dit, et partez, et bénissez-moi. Elas, vèsè sa a montre pa t gen yon fanmi ann Ejip ki te epanye. Tout moun ki te gen premye pitit te gen kòd nan ren yo. Unfortunately, Pharaoh waited until the 10th catastrophe to decide and let the Israelites go. In Exodus 12, verses 30 to 32, we read, So Pharaoh rose in the night, he, all his servants, and all the Egyptians, and there was a great cry in Egypt, for there was not a house where there was not one dead. Then he called for Moses and Aaron by night and said, Rise, go out from among my people, both you and the children of Israel, and go, serve the Lord as you have said. Also take your flocks and your herds as you have said, and be gone, and bless me also. Unfortunately, this verse shows that there was no family in Egypt that was spared. All that had firstborn children had cords around their waist. N ap konkli pou di, nan chòk dè titan sa a, Bondye mete Lejip ajenou e oblije Farawon ak tout fo dye Ejip yo koube devan la majesté du grand Dieu créateur de tout ce qui existe. Tout idòl Ejip yo te bèbè e enpwisan. Pa gen sipè ewo, pa gen towo devan Bondye. Pou Farawon ak nenpòt moun ki kanpe devan pitit Bondye, Dye gen kèk plè ki rezève pou yo si yo pa repanti. Elas, Izrayèl kite Ejip, men Farawon pral komèt yon erè grav, yon erè fatal k ap koute l lavi l ke n ap tounen vin analize byento. We conclude to say, in the clash of the titans, God brought Egypt to its knees and forced Pharaoh and all the false gods of Egypt to bow before the majesty of the great God, creator of all that exists. All the idols of Egypt were mute and impotent. There is no superhero before God, for Pharaoh and whoever stands before God's children. God had some plagues reserved for them if they do not repent. At last, Israel left Egypt, but Pharaoh will commit a grave and fatal error that will cost him his life, which we will analyze soon. Mèsi bokou paske w te gade videyo sa. N ap envite w abòne, kòmante, pataje e klike klòch la pou w ka resevwa nouvo videyo lè nou poste yo. Thank you for watching this video. We invite you to subscribe, comment, share, click the bell so you can receive new videos when we post them. Silvouplè, pran opòtinite sa pou rankontre Jezi si w poko fè sa. Please take this opportunity to meet Jesus if you haven't already. Repete apre nou. Just repeat after us. Senyè Jezi, Lord Jesus, mwen rekonèt mwen se yon pechè. I recognize that I'm a sinner. Mwen kwè w te mouri pou mwen. I believe you have died for me. Mwen remèt ou lavi m. I give you my life. Tanpri vin nan kè m. Please come into my heart E sove m. and save me. Amèn. Amen. Nou deklare benediksyon Bondye sou lavi w. We declare God's blessing upon your life.